Gregory m vin vann. Kòman Gregory vin vann nan? Mari m li ye. Sa k pase? Bon, misye te pran m lakay mwen depi tou piti. M te ansanm avè l. Misye te gen 26 an, mwen menm m te gen 12 an. Ou konnen bagay andeyò. Kounya la, li vini li gwòs mwen avèk 14 an. Paran m vini, li remèt mwen misye. Bon, misye rete konsa, li vini, l ap mal sèvi avè m, l ap fè m pase mizè, pase mizè. Jiskaske yon jou, li rete li pran yon bale. Konbyen timoun nou gen? De timoun. Ok. Li pran yon bale ki te nan kò l, li ban m yon sèl kout bale a, jiskaske l arive pete je m. Kounya la. Sa vle di je sa k pete an, misye k pete l? Wi. Kounya m rive, bon sa te vin rive nan leta, bagay sa te pral mete l nan prizon. Bagay sa yo, petèt m gentan gen de timoun avè l. M di paran m, dja bay sa vag, n ap jije sa antre nou. Epi m vini, bon, nou vini nou ansanm toujou, a tout sa nou pa kite. Misye vini, li rete l ap fè m pase mizè, fè m pase mizè, bat mwen tout jounen. Se yon jou pandan m ap benyen yonn nan timoun yo konsa, m gen yon zanmi m ki rele Sara, lè m gade, li rele m. Lè m pran apèl la, se yon apèl videyo. Lè m gade, m wè li di l pral moutre m yon bagay, lè m gade, li moutre m de moun k ap marye. Lè m byen gade, m wè se Gregory k ap marye. Oh! M wè se Gregory k ap marye avèk yon lòt demwazèl. Li fin fè m bann pitit, li vini pete je m, li lage m nan yon kwen lòt gason pa bezwen m, epi li menm l al marye a lòt fanm. Jounen jodi a m deside vin vann li kay dyab pou m gen lajan tou. Talè, ban m di w yon bagay. Ou di yon bagay la m pa ka konprann. Ou di pandan telefòn ou sone, misye rale telefòn nan nan fè jalouzi, li rale yon bale, li flanke w kout bale an nan zye? Wi. Li pete zye w? Wi. Ann ale m al fè bagay la pou ou. Paske gen anpil moun ki andedan an la, se nou menm y ap tann, lè pa m nan rive. Di dyab la p ap mande prete, manbo a p ap mande prete, li gen bo sou la, li gen gwo dyab la, pa vin fè kaka w la, atè wa rete. Madanm, lajan sa ou wè la jounen jodi a la, m pa vle w pran lari avèk lajan nan men w deja pwoblèm ou deja. Se sa k pèmèt ki fè m vini devan kavo a la. Mwen vin fè espedisyon lajan sa a pou ou. Jodi a la, jodi lendi sa, m ap fè transfè lajan sa a pou ou. Mèkredi, m ap fè rès kòb la pou ou. Men m pa konnen, m pa t vle ba w lajan pou w pran lari ansanm avè l pase lari a pyeje. M pa konnen èske w gon moun lakay ou ki kapab resevwa kòb sa, transfè sa ou pral fè a pou l wè si lajan an rive lakay ou dirèkteman. Wi, mwen gon frè m lakay la, m fè l konfyans anpil. M pral eseye rele l pou m mande l èske li lakay la. Ebyen, rele li pou w ka konnen èske l ap kapab resevwa lajan sa a pou w pase nou menm nou pa konn jwe isi. Mezanmi. M pral fè sa pou yo, m pral fè sa pou yo. Alo? Lè m ale, piga yo lonmen non, m pral Alo? fè sa pou yo, dyab la. M pral fè sa, se pou yo. Mwen Alo? pral fè sa, se pou yo. Lè m ale, Wi, frè m, èske ou lakay la? Piga yo lonmen non, m pral fè sa pou yo. Sa k pase? Bon, yon travay m ta fè w fè pou mwen wi. Ou pa ta fè m fè pou kisa l ye la? Yon lajan m t ap transmèt lakay la, m t ap fè w disponib yon kote mwen pou kapab resevwa l mwen. Wi. Yon lajan? Wi. Sa m te di w m ta pral fè a, yo pral transmèt li lakay la pou mwen. Ou mèt antre nan chanm nan, nan ti kwen kote w te wè m te mete de boutèy la avèk gode blan an. Ou gentan antre a? Wi. Dakò. Ban m wè kwen an. E nan chanm nan m ye, menm nan kwen, menm anndan, menm nan kwen an. Ok, dakò. Wi, wi. Alo so nou, alo so nou, alo so. Kote w ye a pou vini pou vin fè transfè lajan sa. Li non men nou mande w pou monte pou vin fè travay ou kòmsadwa. Tande a pase la. Mezanmi! Sa nou wè la? Mezanmi! A 3 kout mouchwa sèlman lajan ale. Se konsa nou ye pa bò isit nou menm pa gen foulay. Sa nou di n ap fè a n ap fè l. Nou leve espri nou pou vin travay. Men frè m nan ap rele m, ban m resevwa apèl la pou m wè si l Resevwa l, resevwa l pou wè si l rive. Resevwa l, pase fòk li wè aprèv si l rive. Se sa nou konnen, se sa nou konnen. Men ni lajan rive wi. Se sa l ye. Atche sè m gade non men sa w te di m nan ou te di m pou m te kanpe anndan men sa m wè wi. Wi wi. Men sa m wè wi e sè m ka kole sou li. Men sa m wè wi men sa m ap gade atè a wi. Pa rive sou li non pa bezwen al kole ladan. Manbo men sa l moutre m wi. Se sa. Madam, men mouchwa sa m ap ba ou. Mouchwa sa m ap ba ou a, pou mete l kouche, pou mete l dòmi anba tèt ou. Mete l dòmi anba tèt ou pou rive 8 jou. Ou pa prale nan kòb la lè w rive la. Pa al manyen lajan non, pa kite moun pase kote l ye a. Se ou menm sèlman ki pou al sou li. Ou pa pral sou li lè w rive la. Pa kite pyès moun pase sou li, ou pral sou lajan an jis demen swa. Mouchwa sa pou mete l anba tèt ou. Mèkredi m ap fè lòt rès kòb la transmèt pou ou. M pral ba w 3 mo pou w di avèk mouchwa sa a. Lè w bezwen pou pran lajan, w ap di 3 mo a, w ap wè lajan an parèt devan w vizib. Men mouchwa w, ou mèt ale madam. Ou tande tout sa m di w. Mèkredi si Dye ve sa w wè w pa bezwen pè paske toujou se toujou menm nou menm e n ap pale sou telefòn. N ap pale sou telefòn pou konnen tout ki tout kòman w ap fè. Wi. Dakò. Pa di w ale non. Wi. Ale pa di w ale. Pa vire je gad dèyè. Dakò. Wi. Kèlkeswa travay yon moun te kapab bezwen a distans kote w ye a, sèlman prive manbo Lile nan yon ti kras kòb sèlman w ap jwenn solisyon. Mezanmi, moun k ap manje lajan moun sou rezo a pou gremèsi a. Mezanmi, moun ki pèdi lajan yo ki gen pwoblèm moun manje lajan yo. Depi l te voye 4 li ba ou sèlman, w mèt sèlman prive manbo Liline nan lakou a, w ap jwenn tout lajan ke w te pèdi. Moun ki gen travay li bloke. Travay li bloke, ki di ka yon manbo, ki di ka yon bòkò, sèlman prive lakou a, a 57 dola, a 157 dola sèlman, n ap fè w jwenn tout travay ou ki di travay ou bloke, ki di w bezwen kondisyon nan lakou a, ou bezwen yon kontra lajan pou bèf. Si w bezwen yon kontra lajan pou bèf nan lakou a, si w p ap vini, San distans ou ye w pap vini wap bay 5 bèf. Si wap vini, se 3 bèf sèlman wap bay nan lakou a, sèlman prive lakou a nan nimewo manbo Liline epi pou nou ba w sèvis kèlkeswa sa w te ka gen bezwen. On moun ap fè kout bouch sou ou nan travay ou, moun nan enpoze w manje w sipoze enpoze l bwè dlo. Pa kite moun pase figi nou nan rans. Si nou pa mache nou pap jwenn men genyen nan peyi a manbo liline la pou nou prive lakou a ou pèdi vwayaj ou ou menm vwayaj ou bloke kontakte lakou a mezanmi mwen menm mwen m pa fè bòlèt m pa fè bòlèt chak jou nou pa ka di nou wè manbo liline sou rezo a m pa gen bòlèt chak jou si se yon rèv mwen fè m pa ka al lage l sou rezo pou m al fè moun pèdi lajan yo. Mwen menm nan lakou a, nou fè bòlèt se chak mwa nan lakou a. Aktyèlman pye kout pran devan gon bòlèt pou 15 k ap leve nan lakou a. Nou p ap bezwen anpil lajan pou nou patisipe nan bòlèt sa a, le 15 k ap tonbe nan lakou a. Moun aletranje 27 dola sèlman. Moun Ayiti 3000 goud sèlman ou patisipe nan bòlèt ou. Ti kòb sa yo? Wi, wi, pa koute moun k ap di w pil lajan pou voye pou patisipe nan yon bòlèt. Nou menm nou pa sou rezo, nou pa fè bòlèt chak jou. Se chak mwa ki gon bòlèt ki leve nan lakou a. Se apre prèv kèlkeswa sa n ap fè pou moun nan, madanm moun nan kite l, mari l kite l, kèlkeswa pwoblèm li genyen, l pèdi travay li, moun ap fè manti sou li nan travay li, ap bay pawòl sou li, se apre prèv nou menm nou travay. Se depi l gen kòb pou medikaman, nou voye l al travay pou l wè devan afè l pou l vin peye, se travay l ak peye tèt li. Moun nan vwayaj li bloke, sèlman kontakte lakou apre prèv, apre prèv sèlman. Kontakte lakou a. Nimewo lakou a se plis 509 42 22 68 86. Lòt nimewo Digicel la se plis 509 47 54 34 83.